pral wè, m pral fè yon analiz ki senp kòm bonjou avèk nou, an palan de Guy Philippe. Paske m panse se li ki primòdyal pou nou la pou le moman, paske se Ayiti dabò. Anfèt, nou kapab fè yon analiz pou nou wè. Paske m sot wè yon sitwayen la ki ekri anba live la ki sot, ki te di, wi, Guy Philippe se enstriman ameriken. Anfèt, m pral di nou byen. Nou kapab wè tout depa Guy Philippe, jan Guy Philippe, sa Guy Philippe ap fè, si sa l ap regle. M panse si Guy Philippe te enstriman ameriken, gen kote ameriken pa t ap kanpe anfas Guy Philippe, e si gen kote tou, ameriken pa t ap mete Guy Philippe an defi. Paske fòk nou konprann sa, fòk nou konnen tou, dabò, nou kapab wè sitiyasyon Ayiti ye la, kèlkeswa moun ki kapab gade blan nan je, blan toujou kanpe anfas li, sesi, li toujou mete l an defi, li toujou montre l li pa an priyorite, li sesi, pou l devalorize l devan popilasyon an. M panse se sa l ye, paske se sa y ap fè Guy Philippe la. Avrèdi, paske Guy Philippe li menm, li se yon gason ki gen kran, li se yon gason ki kapab retire Ayiti avèk tout, li se yon lidè, e sesi avèk tout lòt lidè ki vle akonpanye l nan batay la. Se sa ke nou pa konprann. Paske an nou pa jete yon moun ki kapab ede nou pou nou travèse move enpas sa a ke Ayiti ye a, e sesi pou nou ap vize yon lòt bagay, lè sa a se tan n ap pèdi. Paske m panse li nòmal. Nou kapab wè nou te gen Guy Philippe ki te eli senatè. Poukisa se moman li eli senatè a, se lè sa tou ou pral tande yo vin arete l, avrèdi li te gen tèl bagay, ou bagay kòb, yon kòb blanchiman lajan dwòg, lòt bagay, li te yon kòb li t ap blanchi ke yo te ba li. Poukisa se moman sa a? Poukisa l pa t fèt oparavan? Poukisa se pa t fèt se moman sa a li vin eli senatè? Se la pou m wè n, e la pou m byen di nou, se la ke pou nou wè, pou nou fè analiz la avèk pwòp tèt nou. Si Guy Philippe se te enstriman loksidan, li te enstriman, li te yon espyon, yo t ap kite l fè wout li, yo t ap kite l fè wout li paske l t ap bon pou yo. Se paske l p ap bon pou yo ki fè y ap devye misye. Paske bagay la senp kòm bonjou. M panse nou menm antanke Ayisyen de nos jours, fòk nou met tèt nou sou zepòl nou e sesi, fòk nou vize lwen, pa gade mezi pwent nen nou. Paske fò nou gade, lè nou ap gade, lè nou anndan yon chanm kay, fòk nou panse kisa ki dèyè mi an, menm si nou pa la, men nou gentan, sikolojikman palan, nou wè kisa k ap bon pou nou dèyè mi an. M panse se sa l ye. Anfèt, an nou pa pran bagay yo jan nou vle wè l la. Mwen menm, jan nou panse yo vann nou li an, nou pa pran l konsa. Paske m panse li klè. Li klè, e sesi, li senp kòm bonjou. An nou chita, an nou mete men nou nan pat la pou n sove Ayiti. Jan ke Guy Philippe vini, ke li menm li antre nan peyi an, li fè deklarasyon e sesi, nou kapab tande deklarasyon misye yo, m panse deklarasyon sa yo pwòp paske nou bezwen yon sitwayen ki kapab di wi, Ayiti sipoze kanpe. Nou sipoze, nou tout sipoze mete kò, mete nou debou pou nou met men nou nan pat la pou nou chanje sitiyasyon n ap viv lan. Wi, nou bezwen Ayisyen, nou bezwen gason vanyan konsekan konsa. Paske m wè l te difisil, m pa t janm jwenn, m pa t janm tande yon Ayisyen konsekan ki konn ap, k ap pale konsa, kòmsi ki vle retire Ayiti nan sa li a, paske yo tout ann Ayiti, sitou politisyen ki ann Ayiti yo la, yo tout konnen yo koupab, pèp la pa ba yo valè. Yo pa gen mo. E sesi, yo pa gen mo pou yo plase ankò devan popilasyon an nòmalman ki pou kapab konvenk popilasyon an. Pa gen mo ankò. Difèt ke se la a bagay yo parèt difisil pou nou. Men si n ap gade si n ap gade Lwès, depatman Lwès lan, ki se Pòtoprens, sa vle di Pòtoprens kapital peyi an aktyèlman, ki tounen yon jeng. Men nou bezwen yon lidè ki kapab gade loksidan an nan je, ki pou kapab retire nou nan sa ke nou ye an. M panse se sa l ye. Paske an nou wè pou nou apwoche de Guy Philippe e sesi pou nou konnen misye pi byen, lè m di konnen l pi byen an, pou l ka pale ban nou pi byen, pou l kapab di kisa li genyen, kisa li genyen de nouvo, kisa li menm li genyen kòm konsansis, kòmsi ki pral itil nou kòm bwa, kòm fòs pou nou retire peyi a nan sa l ye a. M panse se sa l ta ye, se sa l ye. Paske an nou pa voye kache dèyè mi, voye wòch, epi tou nòmalman nou pa pou n ap voye wòch, epi tou n ap keyi moun ki sanble nou, n ap keyi moun, n ap keyi moun ki pral goumen pou nou. M panse nou, an nou pa konfonn bagay yo, an nou pa fè l konsa, mezanmi. An nou pa fè bagay la konsa, paske an nou chache solisyon pito. An nou chache solisyon pou nou rezoud pwoblèm nou, paske nou tout se Ayisyen, m panse se sa ki esansyèl la pou le moman. E sesi, mwen menm, depi m ap pale avèk Ayisyen konsekan parèy mwen yo, m toujou di nou, maleng nan pi ri, pase ka Ayiti an la, Se pa yon senp bagay kòm bonjou, kòm se jan nou kapab di, oke, men kòman n ap rezoud li, men kòman li, non. Paske la, maleng nan, li gentan fè java, yon java tou. Li sèlman fè yon java, li anpire, l bay postim, n ap peze l kounye a la, nou bezwen kounye a la. La, pou nou jwenn solisyon an la, paske bagay yo tèlman grav nan men nou, si nou pa fè sa, pita ap pi tris. Paske si ni tann n ap tann toujou nou pa poze aksyon ansanm avèk lidè nou genyen an la pou nou jwenn lòt lidè ki pou akonpanye l. Paske m konnen sèl Guy Philippe pa kapab fè travay sa. Sèl Guy Philippe vrèman pa kapab fè travay sa. Men an nou chaje lòt Ayisyen konsekan ki pou foure men l nan pat la pou nou di oke ki pou akonpanye misye e sesi pou misye akonpanye yo tou pou epi tou pou nou sòti nan sa nou ye a la. M panse se sa ki vrè solisyon an frè m ak frè m yo. Anfèt, an nou konprann. Jis, de nos jours, nou kapab wè tout enemi nou yo. An nou pa bay tèt nou manti paske m kwè, paske depi digdantan, m mèt di depi, an nou pran sou lamò de Dessalines à nos jours, nou konn enemi nou yo byen. Paske an nou sispann pale, paske enemi yo konnen tou yo se enemi nou, e se si yo di nou sa klè. Nou kapab pale tankou jan n t ap di yo ki Reginald Boulos, men ki odyo l te lage ki te vrèman viral sou rezo sosyo, e sesi, men kisa Reynold Deep t ap di, men ki te vrèman viral sou rezo sosyo, e si tout moun t ap tande l. Nou konn enemi nou yo. Nou byen konn enemi nou yo. An nou pa kache, an nou pa kache voye wòch. An nou manyen pwoblèm nan kote li a dirèk, paske Ayisyen, fòk nou konprann, an nou pa twò konsa, paske nòmalman la, teknolojikman palan, paske nou wè bagay yo trè, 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 trè parèt, vizib. Paske tout sa nou di la, nou konnen yo. M panse se sa l ye. Ok, mon frè Hugo, mwen menm, mwen panse ann avanse, paske m pa gen m ap di plis ke sa, paske m pa ka vin pale, m ap pale, m ap pale. Se plis pale, men nou vle aksyon. An nou wè ki kote nou sipoze manyen pwoblèm nan. Pwoblèm peyi a, an nou wè. An nou pale, an nou pale nan sans san emosyon, nan sans san fanatik, paske mwen menm m pa yon fanatik, paske pou m di nou sa byen, m pa fanatik, m pa nan fanatik Guy Philippe, m pa fanatik, paske mwen menm la, m jis, an nou retire sans de fanatik nan nou menm, ok? Ok, mon frè m yo, mwen m se si m la, mwen la, m ap swiv nou, m ap tann tout moun k ap pale, epi tou, nòmalman pou nou avanse avèk pwoblèm peyi a, pou nou kapab jwenn yon solisyon. Mèsi. Pa gen pwoblèm, frè m, pa gen pwoblèm. Kiyès k ap pale? Ti Kokè? Bonswa, Ismaël. Ismaël pa pale? Ismaël. Misye te la anvan, wi, misye te la. Ismaël, kou la, ouvri mikwo. Ann avanse, Ti Kokè, Ismaël pa la. Ok, bonswa, kòman nou ye, sa k ap fèt? Anfòm, frè m. Ok. Bon, mwen menm, opinyon pa m, m ta bay yon ti opinyon. Bon, pou mwen menm, Guy Philippe, sa l ap fè a, pou mwen menm, se yon bon batay l ap fè. Ou konprann sa m di w la? Batay l ap fè a, si l kenbe ladan l di, m rete kwè ka gon bagay ki ka reyisi kanmenm. Ou konprann sa m di w la? Paske mwen, yon sèl bagay m kapab di tou, an Ayiti, kòm Guy Philippe tou se yon nèg ki fò nan politik la lontan, ou konprann sa m di w la? Men an Ayiti gon yon sistèm ladan l. Sistèm ki genyen an Ayiti a, menm nou menm tou nou pa ka konprann li. Ou konprann sa m di w la? Paske depi se yon nèg ki te deja pase nan gouvènman deja, depi w deja tonbe, dja li deja pouri. Ou konprann sa m di w la? Li pouri. Menm si l te deja pouri andedan nan gouvènman an, wi, lè l vin deyò, li vin pi rèd ke sa. Paske Ayiti viv de yon politik. Politik ki viv la, se yon politik trayi. Ou konprann? Mouri la, trayi la. Èske w konprann sa m di w la? Paske, lè w wè moun nan soti nan politik la, li santi ke se li ki ta pou nan pouvwa a pou jiskaske l mouri. Ou konprann? Kounye a la, lè li vin sot nan pouvwa a, kisa w panse ki nan tèt li? Li pral vin rantre nan yon baz. Dja li negosye. Li pral negosye ansanm avè yo, piti yo la. Lage kèk mil goud, an 2, 3, 4, 5 mil goud nan men yo. Kounye a, li ba yo zam. Ou konprann sa m di w la? Kisa k pral vin fèt? Kreye plis bandi. Ou konprann? Lè sa ou pa ka konn nan kou ou pa konprann nan. Lè kounye a lè vin trayi nèg sa yo a, nèg sa yo vin mete konn ap lonmen non moun ki te fè yo sa. Kisa w konnen k pase? Otorite yo ki sou pouvwa a, yo p ap mennen ankèt pou yo konn kisa pou yo fè. Ou konprann sa m di w la? W ap mennen, ap mennen ankèt, sa k pase a. Ou konprann sa m di w la? Si misye, moun sa se yon moun ki koupab li vre, moun sa pran trèt, l ap pran prizon. Ou konprann sa m di w la? Men an Ayiti pa gen afè de koze lalwa, lalwa pa dirije pou moun ki nan pouvwa. Lalwa Ayiti dirije pou moun ki deyò pa konn pouvwa. Ou konprann sa m di w la? E lè fè ankò tou, gen yon bagay tou, nou menm pèp ayisyen an, Nou se yon pèp gen fatra nan je nou. Ou konprann sa m di w la? Paske menm nou menm ankò k ap trayi, k ap kraze peyi a. Ou konprann sa m di w la? Paske ke, imajine w, ou wè pèp la pran lari la, ke kraze y ap kraze, defekte sa yon moun te fè, yo kraze l, yo brile l, moun nan tounen a zewo. Kisa moun nan vin panse nan tèt li? Se mal li pral panse. Ou konprann sa m di w la? Paske, imajine w, lè yon moun fè travay, li fè yon bagay, ou pa konn kisa moun nan te fè, ki sakrifis li te fè, li vin kraze sa. Nan manifestasyon, ou pase kraze.